Oh, mezanmi, Bedjine, Anie Alerte, sa n ap fè la? Kadilak, ou pa wè se yon difikilte m ye, kounye a w ap mande nou sa n ap fè la? Vin sove m, kite malpwòpte sa mouri lòt bò a. Kadilak cheri mon amour, ou pa ka sove nou de a. Vin sove manman pitit ou, se mwen k te premye ap twonpe w. Se mwen pou sove, ou pa ka al sove ti petas la. Ebyen medam, e pa n ap fè tèt mwen cho, se pou m reflechi pou m wè kiyès m ta sove. Kisa Kadilak la gen reflechi, se mwen k madanm ou wi. Kounye a w ap kite m pou al sove ti petas lòt bò a? Vye bagay y ap bay Anie Alerte la, m ta sezi wè sa. Bedjine, ou pa anyen non pou Kadilak, se mwen k manman pitit li wi. Èske ou wè ou vle pou pitit lan leve sanm san manman? Kadilak vin sove manman pitit ou tande, vye gari masisi. Pandan ou an difikilte, ou vle ba mari m nan pitit. Marenn nan pa pran kout pitit. Kadoudou, vin sove madanm ou cheri mon amour. Kout pitit? Menm Kadilak konn bay la. Bon l ap ban m kòb an kachèt pou m peye lekòl timoun nan. Bon medam, fini ansanm avèk vye diskisyon nou an tande. Nou prèske mouri nan fè diskisyon. Ban m reflechi. Fini ansanm avèk diskisyon. Kòman w fè ap peye lekòl pou pitit Anie Alerte la? Depi m monte la, m ap fè djòl ou santi anba kalòt. Kisa Bedjine, papa pitit mwen w pral bay kalòt la? Mwen depi m moute la m ap teze tèt ou, m fè w tonbe piramid. An, ou gen espwa monte? Sèl si Kadilak ta fè yon chyen oubyen l ta sanwont pou l ta lonje men pou l ta sove w. An machè.